M lidè avèk tout sida a nan wèl mwen. M gentan gen legliz m ap mennen ak tout sida a anndan mwen. Si w gen yon moun konsa k vin bò kote w pastè, fò w konn kiyès li ye. Men kounye a la a, pandan m tande pale de yon levanjil k ap fèt sou Dèlma, m al legliz la. Lè m rive legliz la, Lè m rive legliz la, m p ap site non pastè a, pandan l ap preche. Nou 2 egzamen sida nan men m. E kounye a l pa ka site non m. Mwen pa kapab rete konsa san m pa panse avèk Jezi. Se li menm ki te geri lè m t ap soufri ak maladi m. Doktè pa t ka ban m lavi. Lajan pa. Si m pa panse avèk Jezi, avèk kilès? Ala engra m ta engra pou m pa ta loure non Jezi m nan. Paske lè mwen te malad, se li menm ki te geri. Alelouya! Sa se mo temwayaj mwen pou sa Jezi fè pou kè m. Ou menm k ap soufri jodi a. Te vin chanje. Sanatoryòm. Zanmi bliye Jezi li menm li toujou la. Epi pandansetan, mwen m pa konn si mesye a vin la, e sonde l vin sonde m wi. Li vin wè èske gon pastè serye konsa nan Dèlma vre. Epi m lonje men sou li. San m pa rann mwen kont, m di w menm si w gon maladi enkurab. Alelouya. Onksyon k sou mwen an, Leseyè sou mwen an ka geri w. Epi yon boul krache sot nan bouch mwen, l tonbe nan bouch li. Tchap! Tchap! Epi l di bon m geri. Epi l vale l. Li geri anoujou. Li geri anoujou. De egzamen sida nan men m. E kounye a l pa ka site non m. E pa klè. Li gen rezon. Yeah, li pa ka site non. Pou byen dè, li pa ka site non m. Engra pa nan sove non. E l fin, tande byen, li fin fè, voye l al fè de egzamen ankò. Egzamen negatif. M marye l. Li fè pitit. Men timoun yo la, gran timoun. Geri. E kounye a la, li sove kite levanjil la pou disiplin. Paske m di levanjil la pa gen kouche fanm ladan l, pa gen karese fidèl. Li sove. Nan fòmil la pa gen sa, pa gen sa, pa gen sa. Li sove a bout kòd nan tèt li. Li sove a bout kòd nan tèt li. E pastè Amel Lafleur. Yes. Avèk krache nan bouch mwen, nan non Jezi ki te geri w. Yes. Pour la gloire de Jésus. Amen. Egzamen yo te nan men m. E pou tout lemonn tande sa. Amen, amen, amen. Ou sa w pa ka di a? M pa bezwen glwa, glwa a gentan pou Jezi, ou gentan voye bay Jezi. Si l te pou mwen, m ta fè w peye. Ou pa t ap menm gen kòb pou peye menm. Ou pa t ap gen kòb pou peye menm. Non, tout glwa gentan pou Jezi. Pou Jezi. E m kontinye geri toujou. Gon pakèt lòt moun ki gen sida m geri toujou nan non Jezi. Oh oh. Sou chè a. Li dirije l vè twazyèm poto a. M te lwen chè a. Epi l di, Sèvitè, m pa konnen w ni an pent ni an penti. Li di w wè maladi w la. Menm lè lasyans ta met chapo ba devan l, men mwen menm, Letènèl, m pa met chapo ba. M t ap gade l nan je, kounye a m pa gade l ankò, kounye a m met tèt m atè, m kòmanse kriye. Li tounen ankò. Li di, mwen sonje lè m te gen lajan, mwen te gen anpil zanmi. Kounye a, Eli, e sa l ye wi. Wi, ki depi bagay la pa bon, p ap gen moun non. Tout bagay yo. Sanatoryòm. Jezi li menm li toujou la. M di ala en. Paske lè mwen te malad, alelouya, se li menm ki te geri m. Sa se mo. Pou sa Jezi fè pou ou menm k ap soufri jodi a. Li tounen yon dezyèm fwa. Li di, woy! Sèvitè! Epi gen yon krache ki sot nan bouch li. Li tonbe nan bouch mwen. M tap, m kenbe l. M kenbe l. M kenbe krache a. Li di, se avè w m ap pale wi. Pa tande sa m di w, menm lè doktè met chapo ba. Men Jezi pa met chapo ba. M sezi krache m. M di, Senyè, m sezi krache a wi. Krache a pa senp. Yon ti etensèl, mèsi. Yon bout lèt. M desann. Men, m gentan gen anviwon 2 mwa depi m kite pèp la. Lè m kwaze ak levanjil la, m di moun malad pa ka mennen moun. M di, y a chache pastè a. M reyalize m pa t pastè. Jodi a, ou konnen gen anpil moun k ap gade m, ou konnen w pa pastè. Fè kou wè m non, petèt Bondye va rekonsidere w. Amèn wi legliz la. Lè m kite pèp la, m al kache. Kache kache m yon kote ki rele Ti Plas Kazo. M jwenn mesaj, m di monchè sa m jwenn la m pa pral mennen pèp. Ebyen, Lesenyè revele 5 moun. Li di depi li byen vin lakay ou, pa ba l kote pou l dòmi. Mwen m konnen e sove m p ap sove. M konnen e bezwen Bondye pa bezwen m. M pran direksyon m di m pral Leyogàn pye atè. Pandan m ap desann, m rive Leyogàn a 11 è edmi di swa. M antre nan yon kwen. M la, m met de pye m, lonje de pye m apiye kò m nan mi an. M ap lapriyè, m di, Senyè, ou wè m bezwen sove. E m konstate w pa t rele m. E mwen k pot tèt mwen vini. Paske entansyon an legliz la te fonde a, e pou m te jwenn blan. Pou n ta fè kòb. E pa t vizyon sa a m te genyen. M di jodi a, menm mwen levanjil ou pa resevwa m, ou di moun pa resevwa m. Kounye a ou pa vle sove m, epi dòmi pote m ale. Pandan m dòmi chita, lè m gade m wè de moun, tou de blan desann nan pòt la, nan kwen mi an. Youn pran m nan ba ponyèt sa a, lòt la pran m anba lòt ponyèt la. Epi yo vole avè m. Y ap gade, avyon pa ka kouri. Yo pati avè m avèk vitès. M wè y ap pase kontinan ak lòt kontinan avèk mwen. Lè yo vin, yo desann nan yon gwo plèn. Epi yo mete m. Yo vole ale. Kounye a m di, non, si n mete m la a, kijan m ap tounen? Yo pa tande m, y al fè wout yo. M di, kèt. Pandan m ap reflechi kòman m pral tounen, kòman m pral tounen, epi m wè yon kout eklè. Nou konn loray yo, wi. Eklè a fò, epi sot nan syèl la, l desann, epi pap, li kenbe m dè kou. Pandan l kenbe m dè kou, epi vwa l ap pale. Li di, li byen. Men chak lè l di li byen an, dife a ap ogmante anndan m. Paske e konekte l konekte m. Lè l di sa dezyèm fwa, li byen, m santi m ap griye. Lè l pral ouvè bouch li pou l di twazyèm fwa, m wè m ka mouri. Men m wè m ouvè bouch mwen, m ap pale an lang. M menm konn sa m di a. M ap di an dotre lang, Mèt, ou mèt pale, sèvitè w ap koute. Epi l di, se mwen k konn kite moun mouri. Se mwen k konn bay moun lavi. Sèlman pa kite pèp Leyogàn nan, epi w ap wè. Epi dife a voup, li lage m. M pantan. M di mesye yo pot dlo pou mwen paske m pa ka kenbe sa k te kenbe m nan literal. Chak lè m met dlo sou li, li vin pi cho. Chak lè m ap vide dlo, li vin pi cho. Kounye a li gade m, m gade. M pa gen dyare ankò. M pa gen lafyèv ankò. Dife a. M pa gen bouton ankò. Cheve siwo yo ale. M te fè tès la ka doktè Degan anfas lopital Kafou a. Men kounye a m pa vle tounen, m santi gon bagay m pa t gen fòs, men m wè m gen fòs, m pa vle tounen, m vle kache bagay la. E tandans lòm engra. Ou toujou ap kache pou fè w bèl men w pa vle di kote w sòti. Alelouya. Lè m al kot doktè a, men e apre repwòch wi. Pandan m vin nan yon vèye de nwi. Sèvitè a pa t konn sa k te pase. L ap dirije sèvis li. Men sa l pèdi sou mwen. Lespri a dirije l, li vin devan m nan, li di, gade, gen bagay Bondye fè pou ou, fò w pa engra non. Gade, bay moun bò kote w la men, di l sa non. M ap di w pawòl, ou konnen si w pa t engra w t ap jwenn ankò. Men w tèlman engra, sa w genyen an e sa sèlman w ap jwenn. Ou p ap jwenn ankò. Ba l lamen ankò, di l fò w pa engra tande. Mwen menm li ki te di m sa, li di m kèlkelanswa kote w ap pran lapawòl, pou la premyè fwa, fò w di kote m sòti avè w. Se sa. Lè l parèt, li fin di m sa, m di kèt. M di ban m al fè tès la kounye a. M parèt devan doktè a. Li pran premye tès, m peye. Li lage l nan laboratwa l. Apre yon 15, 20 minit yo, l al pran l. Li di li pa konprann. Li di silvouplè, m ap pran lòt san. Kounye a m ap fè l men w p ap peye. Li pa ka konprann. Li p ap ka konprann. Ah! Li pran yon dezyèm tès san. L al mete l. M ap tann. Kounye a m t ap fè 20 a 25 minit. M fè 50 minit. Lè l parèt, li di m pa konprann non. Li di aparèy sa a pa konn bay manti. Li di men dosye w la. Li di sa k pase? M di doktè pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. E Jezi k fè l. An nou rele anmwey! Ou wè Jezi sa m pa ka negosye l. M koute Jezi se chè li sot lwen avè m. Ah. Menm lè pou moun ou pa bezwen l, ba mwen l. Ma met sou pa m nan. Lapè avè w legliz la. Alelouya. M pa konnen ki moun ki sou mòn nan la k gon pwoblèm. Lesenyè di m di w delivrans ou a, viktwa w la, li gentan la deja. Pou w pran l gon jan pou w ye. Ah. Lè m fin di doktè a sa, doktè a di se pa sèlman ou menm. Li di gen lòt moun ki vin la, ki fè tès yo geri. Men m ap di w kenbe Jezi w la fò. E kisa misye ye? Misye se yon katolik. Katolik. Li pa gen Jezi. Men li di m kenbe Jezi m nan. Alelouya. An nou leve men n anlè, nou di beni swa Letènèl. Tande, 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 tande. Ou konnen lè w bon manje, li cho, lè se yon mayi moulen, ou pa manje l nan mitan. Se yon konesans m ap fè avè w, ou pa konnen m. Apa w kòmanse konnen m?